la granmoun nan, yo gon ti sant apa, yon ti sant mete m pe devan, yo gon ti bagay tou piti, yo gon ti sant wi, enhen, enhen, gen de moun ou wè k ap bo ak yon fanm, ou wè fanm nan retire kò l la, ou konnen, yo gon ti bagay tou piti, gon ti bagay tou piti. Gen moun ki gen yon ti sant wench, yon ti sant a voum toumant, yon ti sant defous men sa, pa gen pè, pa gen pè, jodi a m ap preche pou toutan, djòl santi, pa gen pè non, espri m chire, jodi a m pran pastè a, m pran l. Resevwa mwen, wi, pandan n ap di resevwa nou an, ranje sant lan, pase yon ti dyal, yon ti dezoran, mete yon ti pafen, ranje sant lan, ranje bagay la, di men mwen, men mwen, men mwen, men mwen, ranje sant lan. Mwen sonnen l kon bèl melodi. Lè l nan men m pratike teyori. Advèsè m ap tonbe. Fè kaka mesye, fè kaka. Fè kaka. Gade, gade, fè kaka. Sa m pa fè akademi, son pwofesyonèl la tire. Annik si yo patizan m. Atis la, atis la, bon nou preche konnya. M ap preche. E a pou dat m konnen w ap fimen bòs konnya ou kite legliz. Wè, non, si m te kite legliz. M ap preche Non, monchè. Ti bagay la. De wè ti sant, gen moun ki gen ti sant a voum toumant, yon ti sant 2 pou 5 frè m, yon ti sant. Tchay! Kisa m pran la? Sant la. Sant. Atis la, sa pako. Ah, ah, m pran men sòl pa m nan.